pran w, e sa l di wi. E menm ke l pran m. Si l pran m se paske l merite m. Ya. Sa w gen ou pè di m nan, te kwè w te di m men poukisa w te kite m. W ap pale de jalou, gade yon tenten. Ou pa gen dwa jalou non. W pa gen dwa fè jalouzi. Sa w genyen, kisa w genyen la kounya? Sa w genyen kounya? Il est jaloux parce que j'ai dit que je voulais être avec bel enfant. Quoi? Ya, se pou l pran m menm. Se jis yon pinisyon. Se jis yon pinisyon, men yon pinisyon ou sa pa gade w, ou pa gen pa mele, ou pa gen pou mele w la. What president? Yes, 43 flè guys. Nou gen 1000 moun la, m bezwen 23 moun la, bèl enfan ap jwenn lòt 20 an guys. 23 moun flè, let's go team. Chak moun flè, chak moun flè guys, chak moun flè, chak moun flè guys. Chak moun flè, chak moun flè. Guys, Tout le monde envoie une rose rapidement. Tout le monde envoie une rose, guys. Guys, on doit jouer, on doit jouer, sinon c'est pas bon, guys. Tout le monde envoie une rose, guys. Chacun de nous envoie une rose, on débloque x2 rapidement, guys. Tout le monde envoie une rose rapidement, on débloque x2, guys. Tout le monde envoie une rose. Guys, chacun de nous envoie une rose, guys. Une rose, une rose, une rose, une rose chacun, guys. Tout le monde envoie une rose rapidement, guys. Trois roses, guys. Tout le monde. Guys, please. Guys, m ap pèdi pou 2, 3 flè. Nou pèdi pou yon grenn flè. Ou wè sa m t ap di? M pèdi l guys, m pa renmen mwen k ap pèdi. Tout le monde x2, guys. Tout le monde x2, guys. Alo bòs mwen, silvouplè. Guys, si nou bezwen bon epis, nou gen 1200 moun la guys. N ap wè nou gen Kendji k ap voye flè nan ekran an. 1200 moun ki la. Peze sou Kendji k ap voye flè nan ekran an, follow l epi ekri l, di l ki kote nou ye nan kèlkeswa kote w ye nan Etazini an. Kèlkeswa kote w ye nan Kanada w ap jwenn bon epis pou fè manje. Epis sa tèlman bon guys, si w leve nan maten w grangou, w annik bere yon pen a epis, yon vè lèt, ou bon. W ap fè manje a, manje a poko bon, w annik brak yon dlo sikre la, yon pen a epis, ou bon. Guys, tout moun nèt, follow Kendji k ap voye flè nan ekran an, epi kontakte l kèlkeswa kote w ye nan Etazini an, kèlkeswa kote w ye nan Kanada, kontakte l w ap jwenn epis pa w la guys. W ap fè bwat pou voye timoun lekòl, ou pa gen tan pou al achte bagay, ou ka nèke pran yon ti pen w bere la epis.